Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe epi byen vit jodi a m fèk aprann kiyès ke Trump anonse k ap an tèt depatman de imigrasyon lan, kiyès k ap Homeland Security Director. Non misye se Tom Homan. Tom Homan, met non anlè la pou ke ou menm ou ka fè rechèch pa w pou w ka wè ki kalite moun li ye. Men nan videyo sa, m ta renmen di w 3 kategori de ki kalite moun Mesye Homan ap kòmanse depòte avan. Nimewo 1, si ke w gen yon òd de depòtasyon anba non w. Sa vle di ou te devan jij pou vin di azil, azil la pa pase, so jij la mete yon òd de depòtasyon pou ou menm. Oswa ou te gen randevou devan jij, men ou rate randevou ya, ou pa ale nan randevou ya, depi ke ou pa ale nan yon randevou, jij la ap toujou mete yon òd de depòtasyon anba non. So ou ka pou pa menm konnen si ke ou gen yon òd de depòtasyon. Si ke ou pa konnen si ou gen yon òd de depòtasyon, ou toujou ka order sa nou rele yon FOIA, FOIA. FOIA se yon rekòd de istwa w. So l ap di w tout sa ke ou te janm pase nan imigrasyon, so si ke ou pa konnen, order FOIA. Si ke ou pa konn jan pou order FOIA, wè avèk yon avoka, oswa si ke ou abitye ale sou entènèt, ou ka ale nan EOIR website sa pou ke ou order FOIA. Si ke ou genyen yon òd de depòtasyon ba non w kounye a, silvouplè, avan janvye 20, non, jodi a, wè avèk yon avoka pou nou wè èske ou kalifye pou ke òd de depòtasyon sa dismiss sòti anba non w. Pou le moman, gen yon sistèm ki aktif anba lwa de Biden ke si ke ou gen yon òd de depòtasyon, depan sitiyasyon, nou ka mande pou ke yo reouvè e dismiss depòtasyon an. Men benefis sa l ap fini an janvye epi kabinè Trump ap fè l pi difisil pou ke nou mande yon jij pou yo dismiss yon òd de depòtasyon pou ou. So si ke ou konnen ou gen yon òd de depòtasyon, oswa ou pa konnen si ou gen yon òd de depòtasyon, silvouplè, wè avèk yon avoka kounye a. Nimewo 2, genyen moun ki andedan Ozetazini, men lè ke yo t ap rantre nan fwontyè a, ofisye te kenbe yo, epi yo te al devan jij, jij sa te ba yo yon òd de depòtasyon, oswa sa yo rele expedited removal order, yon òd de depòtasyon ki rapid, men moun sa toujou rantre Ozetazini. Kenenpòt moun ki gen òd de depòtasyon sa yo tou, se yo menm ke Mesye Homan ap vin chache. E twazyèm kategori de moun ke y ap kòmanse depòte avan, se moun ki genyen sa nou rele a felony conviction, konviksyon de felony. Sa vle di, moun sa fè yon krim andedan Ozetazini, yon move krim, paske se yon felony li ye. Felony se krim k ap ba w tan nan prizon. Ou ka pou pa t pran tan nan prizon, yo te ka ba w probation si se premye felony, men si ke w gen yon konviksyon de felony, sa y ap yon pwoblèm pou ou. Si ke ou pa konnen si ke w gen yon felony, paske yo te arete w, men ou te pran avoka, epi ou pa t janm ale nan prizon. So, ou pa tèlman konnen kòman case pa w la te finalize, ou ka fè sa yo rele yon FBI background search, oswa nan eta ou ye a, nan court ou te ale a, ou ka al order record pa w, pou ke ou ka wè kòman ke ka pa w la, ka kriminèl pa w la te finalize. Paske, ankò yon fwa, si ke ou genyen criminal conviction, ou se youn nan premye kategori yo ke Mesye Homan ap kòmanse depòte. Ok, so m ba w enfòmasyon sa, se pa pou m fè w pè, m pa vle fè w pè, men m vle pou genyen tout enfòmasyon yo. So, pandan ke mwen m ap aprann enfòmasyon yo, m ap bay ou menm menm enfòmasyon an. So, si ke ou tonbe nan youn nan kategori sa yo, silvouplè, wè avèk yon avoka pou ke nou ka gade ka pou nou di w. men jan ou ka ranje l, oswa si ou pa ka ranje l tou, m ap ba w verite, m ap ba w verite, nou pa ka ranje l. Men se kounye a pou ke ou ranje l, paske pou le moman ou anba lwa Biden, epi tout bagay pi fasil pou ou anba lwa sa. Menm depòtasyon, si ke ou genyen depòtasyon anba non w, gen yon jan depòtasyon sa ka be dismiss. So, silvouplè, rele kabinè a oswa kenenpòt kabinè avoka pou ke nou ka kòmanse travay sou sa pou rapid. Sa pa vle di travay la fini avan Trump vin prezidan, men depi ou kòmanse avan janvye, janvye 20, tout sa ke ou kòmanse avan janvye 20 tonbe anba lwa Biden. So, ou toujou ap pwoteje anba lwa fasil la. Ok? Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Pandolphe e pase yon bòn nwit. Ciao.